Hello hello, m espere ou menm k ap gade ti videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini sou chanèl la. Nan videyo jodi a, m pral pale de ewotism e pònografi. Kisa ki ewotism? Kisa ki pònografi? Èske gen diferans nan mitan yo? Kote diferans lan ye? So, si w panse deja ke ti videyo sa ap enterese w, ret branche e sitou ba li yon pous ble. Ewotism se tout sitiyasyon, tout fenomèn, tout kontni ki ka reveye dezi seksyèl lakay yon moun. Li trè pwobab pou sa ki reveye dezi seksyèl kay yon moun pa fè yon lòt ni cho ni frèt. Pa kont, sa pa retire anyen nan karaktè ewotik yon kontni. Pònografi a li menm se apeprè menm bagay la, men nan yon fason ki pi pouse, ki pi vilgè, si m ka di sa, ki pi kri, ki pi obsèn. Ewotis lan, se kòmsi m te ka di w, yo bwose bagay la ba ou, yo poli l, yo ranje l yon fason pou l pa twò deranje w, but ou wè karaktè seksyèl bagay la. Alòske pònografi a li menm, li pa nan tout bagay sa. Sa l ap montre w la, li montre w li, li fini, paske sa l ap chèche se pa reveye dezi seksyèl lakay ou, se pa reveye sans ou vrèman. Pònografi an li la pou l pouse w mastirbe tèt ou oubyen pou l pouse w fè egzakteman sa w ap gade a jiskaske ou jwi. Alòske ewotism lan se pa ditou sa. Ewotism lan li la pou reveye sans ou, pou feeling nan monte peti a peti. Alòske pònografi a menm, li pa nan kache anyen, li pa nan eksplike w anyen, sa l ap montre w la, li just montre w li, paske bi final li se kòmsi fè w mastirbe tèt ou. Jwi, epi sa fini la. Li pa nan kache anyen, li pa nan pase sou kote, jan m di nou an, sa l ap montre w la, li montre w li klèman. Donk la nou te ka jis konkli ke ewotism se yon non minyon yo just bay pònografi, men non. Gen yon diferans. D'abord, l'érotisme est sensuel, alors que la pornographie, c'est obscène. Gen yon diferans nan mitan yo, jan m di nou an. Li trè, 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 trè sibtil, men li la kanmenm. So, kote diferans lan ye? Pou w diferansye yon kontni ewotik de yon kontni pònografik, ou gen 3 bagay w ap pran an kont. Entansyon an, itilite l, e estetik bagay la. Pa egzanp, lè yon moun voye yon nude ban nou, oubyen n ap gade yon tablo, oubyen n ap li yon tèks, oubyen n ap gade yon videyo a karaktè seksyèl. Jis kesyone entansyon moun ki pibliye kontni sa. Èske se jis pou reveye dezi seksyèl lakay moun, oudimwen se pou pouse moun nan mastirbe tèt li jiskaske li jwi? Nan premye ka a, se ewotism. Sa vle di jis reveye dezi seksyèl moun nan. Sa moun nan fè aprè, pa gade nou. Entansyon ki dèyè zèv la se jis reveye dezi seksyèl. Epi nan dezyèm ka a, se pònografi. Sa vle di moun nan se pouse l ap pouse w mastirbe tèt ou jistan w jwi, apre sa pou sa rete la. Dezyèm bagay n ap pran an kont se itilite l. Kisa piblik la ki resevwa kontni sa fè avè l globalman? M gen dwa poste ti foto ewotik mwen, m konnen se yon foto ewotik m poste, alòske yon moun regle zafè pònografik li avè l. Donk sa ki ewotik pou yon moun kapab pònografik pou yon lòt. Pou nou, kounye a pou nou konnen èske èv la nan li menm li ewotik oubyen li pònografik, nou pral tounen nan premye pwen an. Ki entansyon moun ki te pibliye l la? Donk la, n ap ka byen sène èske se yon kontni ewotik e ke moun nan regle zafè pònografik li avè l, oudimwens èske depi a la baz li te pònografik. Twazyèm bagay n ap pran an kont, se estetik la. Èske gen yon dekò? Èske gen yon mizansèn? Èske gen le désir de bien faire, de bien paraître, tout sa? Èske èv la kite kote kòmsi pou devine yon seri de bagay, pou fè imajinasyon w travay, pou chèche konprann sa k ladan l? Donk, dèke w wè se ou menm ki oblije ap devine yon seri de bagay, ki oblije ap fè imajinasyon w travay pou konprann yon seri de bagay, se ewotism, se pa pònografik. Jan m te di nou anvan, pònografik lan li pa nan tout salmanaza sa avè w, li pa ba w kote pou w ap pèdi tan, al chèche konprann, al devine sa k ap pase, al devine, al fè imajinasyon travay, non. Sa l ap montre w la, li jis montre w li, li fini. Li ba w bagay la jan li ye a, san redi, san efò. Alòske ewotis lan li menm li jwe sou sans ou. Li fè feeling ou monte ti kras pa ti kras. Donk se diferans sa ki genyen ant ewotis e pònografi. Yonn nan konsèy m toujou bay medam yo men ki ka valab pou tout moun, lè n ap voye nude bay moun, bat pou nou voye nude ki ewotik e ki pa pònografik. Kite se moun nan kòmsi ki ap eseye devine rès bagay yo, ki ap eseye fè imajinasyon l travay pou l wè rès bagay yo. Men lè w jis voye foto devan w ba li a, oubyen lè w jis voye foto tout kò w ba li a, li jis gade foto a, si se yonn oubyen de laponyèt l ap bat sou li, li bat li, epi brèf, sa fini la. Alòske lè w voye yon bèl ti foto ewotik, pa egzanp ou voye pwent tete w oubyen w voye kwis ou rive jis nan liy bikini an, la kòmsi moun nan ap eseye wè kòmsi kòman rès bagay yo ye, kisa ki sou li ankò. Ou wè sa m di w la, kòmsi moun nan gen yon bann kesyon l ap poze tèt li, epi chak lè l sonje yon bagay, feeling nan monte. Chak lè l sonje ti foto sa w voye ba li a, gon bagay nan kò l ki reveye, gon bagay nan lespri l ki reveye. So ou fè imajinasyon l travay, epi chak de tanzantan l pral regade foto a. Men jan m di nou an, lè w jis voye foto tout kò w. Ou voye foto devan w lan, epi li just gade l, li fè sa l ap fè a, brèf, sa fini la. Aprè sa l a sonje moun ki te voye foto a ba li a, yon lè konsa, lè l bezwen yon foto pou l regle afè pònografik li, jan m di nou an, l al chèche ti foto a, bagay sa yo. Epi, brèf. Sa fini la. Donk lè nap voye yon nude, bat pou nou travay nude lan. Bat pou nude lan plis ewotik ke pònografik. So, se tout sa m te pote pou nou nan ti videyo jodi a. Siw te enjoy li, pa bliye ba li yon pous ble. E siw poko abòne, sonje fè sa. Map toujou raple w pou fè sa. Sonje fè sa. Sur ce, map di nou, bye bye, a la prochèn pou yon lòt ti videyo.